natirèl. Nou te pale ansanm avèk ou, nou te di w talan se kapasite ke yon moun genyen pou ke li egzèse sètèn entèlijans, sètèn yon aptitid ke li genyen. Se kapasite ke Bondye mete nan moun. Tout moun ne avèk talan yo. Nou pral fè lekti an pou ou. E premye pwen leson an. Li di nou wè nan premye pwen leson, dezyèm pwen leson an di. Nou wè nan premye pwen leson an, nou t ap pale de don espirityèl. Kilè yon moun ka resevwa don espirityèl e ki diferans ki genyen ant don espirityèl e talan? Nan premye pwen an nou te pale w de don yo, kilè yon moun ka resevwa don yo, ki diferans ki genyen ant don e talan. Men nan dezyèm pwen an nou ap wè diferans ki genyen ant don e talan an. E, men, nan dezyèm pwen an, nou pral wè diferan talan yo. Nou pral wè ki diferan talan ki genyen. Nan Egzòd, chapit 28, vèsè 3, Bondye t ap pale avèk Moyiz. Nou konnen apre Bondye fin itilize Moyiz pou rantre, pou rale pèp Izrayèl soti ann Ejip, pèp la vin rive nan dezè lan, ebyen, Bondye ap bay Moyiz kòman pou pèp la fonksyone. Ebyen, Bondye te mete Moyiz antanke lidè prensipal, menm jan pastè t ap di l dimanch lan, antanke lidè politik anndan, au sein du peuple d'Israël. Ebyen, Bondye te di Moyiz, men Arawon kòm gran frè w la, ou pral pran l kòm sakrifikatè, kòm prèt, ebyen, pou ke li sèvi m, pou ke li mennen pèp la vè mwen menm. Ebyen, pou Arawon kòm prèt, rad ki pral sou Arawon, nenpòt moun pa ka koud li. Rad ki pral sou Arawon an, li dwe yon rad espesyal. Ebyen, men sa Bondye di avèk Moyiz. Li di Moyiz, W a pale ak atizan ki konnen metye yo byen. Se mwen menm ki ba yo tout ladrès yo genyen an. Vwala, w ap pale ak atizan ki konnen metye yo byen. Se mwen menm ki ba yo ladrès. Ki mwen menm ki ba yo ladrès pou metye ke yo genyen an. Se mwen menm ki ba yo tout ladrès yo genyen an. W a mande yo pou yo fè rad Arawon yo, pou ou ka mete l apa pou mwen, pou l ka sèvi m prèt. Vwala, Bondye di a Moyiz, l ap rele mesye ki konnen metye yo byen, mesye ki gen talan, mesye ki gen kapasite pou ke yo fè travay yo byen yo, se mwen menm ki ba yo, se mwen menm, asavwa Letènèl di a Moyiz, se li k bay mesye sa yo ladrès pou yo fè travay ke y ap fè a byen, l ap rele mesye sa yo pou yo koud rad pou mete sou Arawon, pou ka met Arawon apa pou fè sèvis li. Ebyen, nan Egzòd chapit 31, vèsè 2 a 6, nou ta swete ke w gen Bib ou ouvri ansanm avèk nou pandan ke nou ap li pou kapab fè lekti yo. Egzòd chapit 31, vèsè 2 a 6, li di, Mwen chwazi Bezaleyèl, pitit Ouri, pitit pitit Ou, nan branch fanmi Jida a. Mwen mete Lespri m sou li an kantite pou l ka gen ladrès, bon konprann, ak konesans pou l fè tout kalite travay atizan yo konn fè. Vwala, men egzèsis talan an. Talan an se yon kapasite natirèl ke tout moun posede. Kèlkeswa moun ki egziste, Bondye kreye li avèk kapasite natirèl pou l fè yon aktivite kèlkonk. Kèlkeswa aktivite w ap fè a, gen moun ki trè lejè nan yon domèn pwofesyonèl, gen timoun ki trè entèlijan lekòl, gen timoun depi l tou piti, ou wè l ap chache fè yon seri de ti aktivite, l ap chache fè yon seri de ti bagay, ou wè l ap devlope lespri l. Dènyèman, m t ap pale ansanm avèk madanm mwen, l ap eksplike m gen twazyèm ti pitit gason l. Li di m, monchè, sa l ap pase avèk ti eleman sa a? Misye pa vle wè kote l gen yon flach nan kay la. Depi l te fè sa gen yon flach, jodi a yo te wè l pa limen. A, demen si Dye misye kraze l lontan. Misye gentan kraze l, li pran anpoul li, chache vye batri telefòn, chache vye pil, l ap fè koneksyon, l ap fè koneksyon. Gen yon bon jou, l di, manmi, manmi, m fè limyè, m fè limyè. Epi, manman di mwen vrèman, misye frè m chache vye anpoul, chache batri, misye fè koneksyon, limyè, li fè nenpòt yon semèn nan kay la, anpoul ap limen, yo pa itilize gaz, a 8 an daj, 8 an, 8 an, 9 an daj. Sa se ke, sa se talan pa l Bondye ba li depi tou piti l kòmanse egzèse talan, ou wè ke avèk le tan lè timoun sa ap grandi, konesans li ap evolye, kòman sa pral ye, epi gras Bondye nan yo, kòman sa pral ye. Ebyen Bondye te di avèk pèp, avèk Moyiz, men moun ke m chwazi, mwen mete konesans mwen nan yo, pou yo fè de travay espesyal, travay atizanal, travay tout atizan yo konn fè, li pale kòman yo pou yo prepare bwa, kòman pou yo prepare wòch, pou yo fè bèl mèb, pou yo fè bèl travay, pou onore, pou òne tanp lan, pou fasilite travay la avanse. Li di ankò, li di pou travay pyè tankou òfèv yo konn fè a, pou l moute sou yo, pou l mete sou yo nenpòt bagay, pou l ka fè desen sou bwa, wi, pou l fè tout kalite bon bagay atizan yo konn fè. Vwala, nan travay sa a, mwen ba Bezaleyèl yon lòt bòs pou ede l nan travay la, se Owoliyab, pitit Ayisamak, moun branch fanmi Dann. Sa di nan travay sa a, Bondye te chwazi Bezaleyèl, li di Moyiz, misye gen kapasite, misye gen konesans, li genyen kapasite pou l fè tout travay atizan yo konn fè, mwen ba l ladrès pou sa. Ebyen, Dye di a Moyiz, mwen ba l yon lòt bòs ki pou ede l nan tout travay sa yo ke l ap fè a. Moun sa li sòti nan branch fanmi Dann. Li di konsa tou, tout lòt moun nan pèp Izrayèl la n'a wè ki gen ladrès, konnen se mwen menm ki ba yo l pou yo ka fè sa mwen mande pou yo fè. Ou wè li? Dye di a Moyiz, tout lòt moun nan pèp Izrayèl la ou wè ki gen ladrès, bon konprann, pou yo fè yon bagay byen, se mwen menm Letènèl ki ba yo l pou yo ka fè sa mwen vle. Jounen jodi a, lè nou gade sa lòm ap fè atravè teknoloji, sa lòm ap fè avèk entèlijans ke Bondye ba yo, lòm fè de bagay ki menm kont Dye kreyatè la. Lòm fè de bagay ki menm kont Bondye ki mèt linivè lan, Bondye ki ba yo syans, ki ba yo entèlijans lan. E kòmsi daprè yo menm, yo pi fò pase Bondye ki te kreye yo a. E kòmsi daprè yo menm, yo pi entèlijan pase Bondye ki te soufle souf li nan narin yo a. Men gen sa ki rele la volonté permissive de Dieu, Dye pèmèt sa fèt konsa. Dye pèmèt sa fèt konsa. Gen yon lè k ap rive, Dye pral mande kont. Men nou, lè kretyen otantik, nou byeneme frè e sè ke Dye rachte nan mond tenèb la, l mete n nan mond limyè lan. Nou, Dye fè gras. Branch fig mawon ke nou te ye, nan pye berejèn kote n te ye, nan pye zanmòrèt kote n te ye, nou pa t itil. Ti grenn nou te konn fè a, m pa konnen si tout moun fè eksperyans la, ti grenn zanmòrèt, timoun yo te konn itilize l kòm mab pou fè ti jwèt. Ebyen, lè yon agwonòm pase, li koupe branch zanmorèt la, li al grefye l nan yon pye berejèn, ebyen l donnen berejèn, tout moun ka itilize berejèn sa a, yo ka fè legim avè l, li itil. Ebyen, nou menm ki pa t itil avan, nou menm ki te nan fènwa, ebyen, Dye fè nou gras avèk Jezi Kris, Pitit li an, li pèmèt aske yon grann pati nan Izrayèl tonbe nan andisisman, tonbe nan enkredilite, ebyen pou mwen menm ansanm avèk ou te kab benefisye bèl avantaj sa, bèl opòtinite sa, ebyen nou bezwen pwofite de li. Nou bezwen pwofite de opòtinite sa pou ke nou donnen, pou ke nou bay don, pou ke nou bay fwi. Paske tout moun ki pa bay don, tout moun ki pa bay fwi, Jezi Kris di li se pyebwa a, Papa l se moun k ap pran swen pyebwa a. Tout branch ki kole nan pyebwa a nou dwe donnen. E l di tout branch ki pa donnen yo, Papa l ap koupe yo voye jete. Nan sans lan, mwen menm ansanm avèk ou, nou dwe donnen. Mwen menm ansanm avèk ou, Dye ban nou entèlijans, li ban nou konesans, li ban nou kapasite. Konesans li ban nou an, li pa ban nou l pou n fè chèlbè, li pa ban nou l pou n fè filozofi. Kounye a nou wè lòm tèlman gen konesans, yo menm ap envante yon seri de bagay, yo di w Dye pa egziste. Yo di w, dènyèman m t ap tande youn ki t ap fè yon entèvyou ak yon jounalis, li di w monchè tout moun ki sou latè yo pa desandan Adan vrèman. Se son des èt, li di w gen des èt sirnatirèl ki desann, ki vin okipe espas terès lan, ebyen se pa tout moun ou wè k sou tè a ki desandan Adan. Men lòm tèlman gen konesans, yo fè des rechèch, yo fè des rechèch ki menm rann ke yo pèdi bon sans yo. Yo menm vle atake la divinite. Ebyen mwen menm ansanm avèk ou, Dye fè nou konnen konesans li ban nou an, entèlijans li ban nou an, li pa ban nou l pou nou fè sa ke nou vle, li ban nou l pou nou fè sa ke li vle. Daprè 1 Kwonik chapit 2 vèsè 3 a 20, nou wè ke talan natirèl e don espirityèl yo sanble. Vwala, si ou gen Bib nan men w, ou kapab li l ansanm avèk nou. 1 Kwonik chapit 2 vèsè 3 a 20, li di nou talan natirèl yo ak don espirityèl yo, yo sanble. Men yo pa menm. Wè li? E gen yon pwovèb ki di, qui se ressemble s'assemble. Tout moun ki sanble yo, yo rasanble yo ansanm. Men, yo di don e natirèl yo avèk talan, yo sanble. Nan egzèsis yo, ou gen dwa wè yo prèske sinonim, men yo pa menm. E li di men yo pa menm. Pou talan, nou fèt ak li. Pou talan natirèl yo, nou fèt ak li. Tout moun ki fèt, li fèt avèk yon talan. Sa ka pa, sa ka rive, nou tout nou pa gen menm kapasite pou ke nou devlope talan ke Bondye kreye nan nou an. Men a la minit ou, ou ta kòmanse fè yon egzèsis, w ap, w ap, w ap kòmanse pa fini pou w dekouvri ki talan ke w genyen, ki talan k lakay ou. Li di pou talan an nou fèt ak li. Men, don espirityèl yo, nou resevwa yo lè nou kwè nan Kris. Kondisyon sine qua non pou ke yon moun resevwa don espirityèl, se kwa o Senyè Jezi. Menm jan apot Pòl te di avèk jenòm nan, kwa o Senyè Jezi, tu seras sauvé toi et ta famille. Se lè w kwè nan Jezi Kris, ou ka resevwa don espirityèl yo. Nan lavi yon moun, pa egzanp, nan jwe mizik, w ap devlope yon talan. Ou ka, ou ka devlope talan nan pwofesyon. Rezilta talan yon moun se lè w ap fè eksperyans nan sa ou te aprann. Oubyen yon bagay k ap devlope nan yon moun depi lè li tou piti. Vwala, li di rezilta talan yon moun se lè w ap fè eksperyans nan sa ou te aprann oubyen lè w ap devlope e, lè w ap fonksyone nan yon metye, ou santi w alèz ladan l, ou santi ke w byen ladan l, tèlke lè nou, si n t ap fè, pran referans Jack Amos, misye, a nèg sa li menm lè l ap mete kawo seramik li atè, monchè li santi li alèz, li santi li ozanj, sa se talan pa l Bondye ba li. Monchè, fòk moun ta leve bonè, fò w ta mache prese pou ta, pou ta lage dèyè misye pou jwenn li, sa se talan pa l. Ebyen kèlkeswa ou ta fè sa ou ta fè, ou p ap ka, depi depi l pa nan pozisyon pou l egzèse talan l lan e kòmsi li pa nan pòs li, li ap mal fonksyone, men talan an se rezilta jan ke w ap fonksyone avèk talan an, se fason ke Bondye mete nan ou, se yon kapasite ke Bondye mete nan ou, w ap viv ansanm avèk li o jou le jou, l ap grandi o jou le jou, w ap vin plis konprann, o jou le jou w ap vin gen plis pèfòmans ladan l o fur et à mesure ke w ap itilize l, ke w ap travay ansanm avèk li. Li di tout sa yo soti nan Bondye. Wi, li, nou wè talan an, nou wè talan an, li nan tout moun. Tout moun fèt ak li. Tout sa yo soti nan Bondye. Sa vle di, gen gras Bondye fè nou depi nan kòmansman, pandan li te kreye lòm. Gen gras Bondye fè nou depi nan kòmansman, depi li te kreye lòm. Men, don espirityèl, nou ka resevwa l sèlman yon moun ki kwè nan Jezi. Se sèlman yon moun ki kwè nan Jezi ki ka resevwa don espirityèl. Li te di nou nan kòmansman an, don espirityèl avèk talan yo sanble. Men diferans ki gen ladan l, tout moun ka posede yon talan, men tout moun pa ka resevwa don espirityèl. Se la la diferans. La pli, la sèl diferans ki egziste ant don espirityèl e talan an. Tout moun ka gen talan. Moun nan fèt ak talan. Bondye, sa se yon kado inivèsèl Bondye fè a limanite. Depi te Bondye te kreye lòm, wè l te soufle nan narin nou an, li te soufle souf entèlijans li, li ban nou kapasite ki soti nan li a, nou kapab fè anpil bagay. Men don espirityèl lan, se sèlman moun ki kwè nan Jezi Kris ki kapab resevwa li. Pou fini, talan an, tout moun genyen l, kit ou nan Kris, kit ou pa nan Kris. Men don espirityèl, se sèlman moun ki resevwa Kris nan li ki ka resevwa l. Se sa, e an gwo, m t ap pale w de talan. Premye pwen an te pale de don espirityèl yo. Dezyèm pwen an, li pale de talan. Nou di w don espirityèl yo, se moun ki kwè nan Jezi Kris ki resevwa yo. Talan, Bondye kreye tout moun ak talan. Tout moun gen posiblite pou ke yo egzèse yon talan. Paske talan, tout moun fèt avè l. Sa ka rive, e. Pa inyorans, pa mank de konpreyansyon, pa mank de konesans, pèsonn pa, yon moun pa chache devlope talan ke l genyen an. Men a la minit ke ou ta kòmanse fè kèk ti eksperyans, kèk ti esè, kèk ti esè, ou fè esè nan domèn sa a, ou wè ou pa mache, ou fè yon esè nan yon lòt domèn, ou wè ou pa avanse, jiskaske ou rive dekouvri ki talan ki gen lakay ou, nan sa w, metye ou santi w pi alèz ladan l nan, sa lè w ap fè ou santi w pi byen ladan l nan. Ebyen, se li talan pa w. Se ladann tou w ap grandi. Se ladann tou si w nan domèn ekonomik w ap fè kòb. Se ladann tou si w nan domèn pwofesyonèl w ap ka grandi. Men, don espirityèl lan, se sèlman lè w aksepte Jezi Kris, Sentespri a distribiye don sa avè w. An gwo, se sa ke nou t ap etidye ansanm avèk ou nan leson an. Si gen moun ki ap poze kesyon, kapab ouvri mikwo yo, poze kesyon, nou ap tande w aprè.